Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap tande videyo a. Donk, pa bliye non pa m se Remis Poto. Donk, jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo. Alò, kote nou te pwomèt ou ke nou t ap vini ansanm avèk videyo sa a, donk kote nou kapab kontinye aprann ansanm kòman nou kapab itilize men goch nou. Donk pou nou kapab kontinye jwe gita. Donk si gen yon moun ki potko gade videyo a, donk nou te voye a, donk kote ou kapab itilize men dwat ou pou kapab jwe gita. Donk alò kounye a nou ap kontinye, donk nou ap kapab moutre nou kòman nou kapab itilize men goch nou pou nou kapab jwe gita nèt ale. E malgre nou te pran yon ti tan nou pa t vini avèk videyo sa, men jodi a donk nou kwè ke nou vini avèk li kanmenm. Men alò nou swete ou travay epi konsa n ap rive pi lwen. Alò, e nou ap pwofite di ou donk moun ki, si toutfwa nou gen yon zanmi ki fèk ap gade nou, donk n ap pwofite di ou abòne avèk chanèl la epi pataje li osi, donk konsa n ap kapab rive pi lwen. Ok. Alò, pou nou kapab itilize men goch nou nan gita pandan ke n ap vini avèk 4 nòt sa yo ki se sòl, mi, re, do. Ok? Sòl, mi, re, do. Alò, pou nou kòmanse, nou kapab pran dezyèm dwèt nou, donk kote ke nou pral mete li sou senkyèm fil nan dezyèm kazyè a, epi nou pral pran twazyèm dwèt la, nou pral mete li sou sizyèm fil nan nou pral mete li sou sizyèm fil nan twazyèm kazyè a. Apre sa, nou pral pran katriyèm dwèt la, nou pral mete li sou premye fil nan twazyèm kazyè a. Ok, zanmi m yo. La nou gen akò sòl. Kounye a nou pral fè akò mi. Ok. Pou nou kapab fè akò mi an, nou kapab pran twazyèm dwèt nou, n ap mete li sou senkyèm fil nan dezyèm kazyè a, epi nou ap pran katriyèm dwèt la, nou ap mete li sou katriyèm fil nan dezyèm kazyè a. Ok. Apre sa, la nou gen akò mi. Ok, nou kapab teke grenn kòd anlè a a vid. Ok, la nou gen akò mi. Pou nou kapab fè akò re, donk nou kapab pran dezyèm dwèt nou, n ap mete li sou twazyèm fil nan dezyèm kazyè a, epi nou kapab pran twazyèm dwèt la, nou ap mete li sou premye fil nan dezyèm kazyè a, epi nou ap pran katriyèm dwèt la, nou ap mete li sou dezyèm fil nan twazyèm kazyè a. La nou gen akò re. Ok. E alò kounye la pou nou kapab fè akò do, nou ap pran dezyèm dwèt la, nou ap mete li sou dezyèm fil nan premye kazyè a, epi nou kapab pran twazyèm dwèt la, n ap mete l sou katriyèm fil nan dezyèm kazyè a, epi nou ap pran katriyèm dwèt la, nou ap mete li sou senkyèm fil nan twazyèm kazyè a. Ok, la nou gen akò do. Do. Ok. Ok, e n ap pran li konsa, nou ap fè sòl, sòl, mi, re, do. Alò nou swete ou travay videyo a, donk konsa nou kapab arive pi lwen. Ok, nou gen sòl. Re, do, sòl, mi. Ok. mwen swete nou travay videyo a. Donk, e travay li, pa ale vit, ale tou dousman jiskaske nou kapab fè li, epi nou kapab ale vit. E nou ankouraje w travay e konsa w ap rive pi lwen. Dakò? Alò, ou te renmen videyo a, ebyen nou ankouraje w pataje li ansanm avèk yon lòt zanmi, pa bliye abòne tou. Alò, se la nou kite w, donk nou swete w bòn chans dans le Seigneur.